Zanmi m yo kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt? E mwen salye nou, mwen renmen nou. Kòm toujou, nou konnen se Don, atis pa nou an, se atis Don. E m swete ke Bondye beni nou, Bondye konsève lavi nou. A chak grenn moun ki te pase sou chanèl Don Renan TV abòne-toi a ki te kite yon grenn abòne pou nou. Ou te kite yon like, ou kite yon kòmantè. Ebyen mwen pase pou m di w mèsi pou jès la, mèsi paske ou te kite yon grenn abòne pou nou. Ou te kite yon kòmantè pou nou. N ap di ke Bondye beni w e ke Bondye kontinye beni w an abondans paske ou t ap pataje videyo nou yo. Epi w tap ede nou fè travay la mache, ou sipòte nou pou nou rive 1000 abòne. Ebyen nou rive 1000 abòne sou chanèl la, se devwa nou pou nou vin di w mèsi paske w ede nou pou nou rive 1000 abòne sou chanèl la. E m pap neglije pou m di nou, mwen gen anpil lanmou pou nou, ke mwen renmen nou anpil. E map mande nou yon sèvis pa neglije ede m pataje videyo yo. Epi tou si ou menm ou ta tonbe sou video sa ou poko abòne ak chanèl la, mwen swete w fè sa, abòne ak chanèl la epi like video nou yo, kite yon kòmantè pou nou, ou pap regrèt paske nou gen anpil bèl bagay kap vini sou chanèl sa ki se Don Renan TV abonne-toi, ou konnen wap resevwa anpil bèl bagay sou chanèl sa. Zanmi m mwen renmen w. Se sèl fason w ka ede m se kite yon grenn abòne pou mwen sou chanèl la. Epi like videyo nou yo, kite yon kòmantè pou enterese nou avèk travay sa n ap fè a. M panse ke Bondye ap remèt ou sa, Bondye ap beni w an abondans paske a chak fwa yon moun gen panse pou ede yon lòt avanse, konsa tou li menm Letènèl dèzame, li gen volonte pou l ede w tou pou avanse nan tout sa w ap antreprann. Ebyen, m panse ke mwen bezwen yon gran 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 sèvis nan men nou. Ki sèvis li ye? Mwen bezwen pou nou kontinye ede m pataje videyo yo, epi kòmante, like videyo m yo, pou m kapab fè 4000 è a. Paske mwen fè 1000 abòne, mwen bezwen genyen 4000 è pou m kapab monetize chanèl la. E m panse ke a chak zanmi k ap swiv nou, ap ede nou, pataje videyo nou, ap ede travay la kontinye pou nou kapab fè 4000 è a. Mwen pap bliye pou m di nou ke mwen renmen nou anpil, nou se pa m, se nou menm ki kapab ede m pou travay la avanse, e konsa tou, se nou menm ki kapab ede m pou mwen pote plis pwojè, pou m ekri plis pwojè, menm lè dèfwa travay la di, travay la di, li pa fasil gen dè difikilte, men m konnen avèk pasyans nou, avèk sa n ap ofri, ke travay la li menm li kapab avanse. E m pap bliye yon dezyèm fwa ankò pou m di nou mèsi, mèsi, mèsi bokou a chak fanmi, a chak zanmi ki te sipòte nou pou te kite yon grenn abòne pou nou, pou fè nou rive 1000 abòne. Nou di w mèsi anpil pou pasyans ou. Nou di w mèsi anpil pou sèvis ou. Nou pap bliye di mèsi avèk chak moun ki pral tonbe sou videyo sa, ki poko tonbe sou li, ki poko abòne avèk chanèl Don Renan TV abonne-toi ki pral fè sa. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pran swen nou. I love you. I love you so much. Te quiero, te amo mis amores. Que Dios te bendiga. Bondye beni nou, ke Bondye beni nou. God bless you. We love you so much. Mwen renmen nou zanmi m yo, mwen renmen nou, mwen renmen nou anpil. Waw, inesplikab mes amours. M panse ke mwen te jis fè ti bout videyo sa pou m vin di chak grenn moun ki te kite yon grenn abòne sou chanèl la pou nou anpil mèsi. Ke Bondye kapab kontinye beni nou. Nou konnen se toujou Don, zanmi nou. Nou kapab rele m Renan tou, ki pap pwoblèm, se atis pa nou. Mezanmi, pa neglije fè sa. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou. M kite nou la. I love you. Ret ak Bondye. Mèsi. Bye bye mes amours. Te quiero mis amores. Adios. Que Dios te bendiga. Goodbye.